w ye, Tay? Mwen byen wi, Nidou. An pasan, ou poko janm pran nouvèl kiyès ki touye Filip la? Sanou, kote m vin la, m wè w nan telefòn w ap fè tout grimas sa yo la. Ou vin konn kòman bagay yo ye? Kervens, m akonpli misyon an pou touye Filip. Non bebe, m poko janm pran nouvèl. Ebyen, kisa n ap fè kounya? Bon, mwen poko konn kisa n ap fè non. Kisa? Ou wè la, w ap byen jwe Sanou. Kounya ou rete pou fè m renmen ak Tayi. E si tout fwa li pa ta dakò, w ap remèt mwen tout kòb mwen. Kervens, ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm. M ap jere tout bagay. Ebyen dakò Sanou, men, èske w pale ak Tayi deja? Non, mwen poko. Pita m ap fè sa. Ebyen dakò, pa gen pwoblèm non, m ale. Sa w panse si n ta al anba a? Anba ki bò? Kay masonnaj la. Manman! Ey, J7! Kouzen, sa k gen la pa? Mwen byen wi kouzen. A m wè w nan telefòn, w ap chat menm. Wi men. An pasan freo, m gon bagay pou m di w wi baz. Di m non freo. J7, m te byen bezwen w wi. Ou pa menm di m bonswa menm, ou te gentan bezwen m. A, sa pa enpòtan. M gon kesyon pou ou wi. Monchè baz, m rankontre yon bèl ti fanm la papa. Manzè tèlman bèl menn, e m tèlman renmen fanm nan baz. Gade m prèske fou la pou li menn. Sa w di m la baz? Ebyen ou poko pale avè l? Monchè pou byen di w menn, m poko pale avè manzè menn. Men m gen pou m fè sa wi. Ebyen fòk ou moutre m fanm sa wi. Monchè baz, m ta anvi moutre w li vre menn. Men e pa kounya. M ap tande w wi Tayou. Maten an lè w te vin lakay la, ou pa t tande sa m te di a? M te tande wi. Piga w di manman m sa non. Dakò, mwen p ap di sa non. Kisa tifi sa ye pou ou? Li se zanmi m. Ebyen oke, m ale. Ebyen oke J7. Sa k fè sa baz? Monchè baz, jan m wè a la genlè m ap fin renmen a manzè avan menn. An ebyen oke frè m. Apre sa, kot w ap fè la menm? A m poze m la toujou nan telefòn, se la m ye. Anben, pa gen danje non menn. M fon ti vire baz. An pa gen chalè non menn. Oke kouzen pa m. M ap ale. Ya ya. Oh! J7! Ka Sanou an m ta pral la wi men, m ta pral kote li. Ah men mwen bòs la, pale avè m non. Nidou, ou konnen bagay yo vin pi di pou mwen? Kisa w gen ankò Tayou? Machè, ou konnen manman m ap chache nèg ki gen kòb pou mwen? Oh! Kòman se manman w ka chache nèg pou ou a? Moun pa fè chwa pou moun. Se sa m ta panse tou, li menm li pa konn sa. An, kounya Philippe poko gen 2 jou mouri pou manman w gentan ap chache nèg pou ou? Monchè, mwen vle w ede m genyen Tayou menn. Men, fòk ou pa pase yon segond san w pa kay Sanou an. Pou w ka ban m tout ti detay menn. A monchè, ti misyon sa m ka jere l, men a kondisyon w ap peye m nòmalman. J7, pa enkyete w. M ap ba w tout sa w gen bezwen nèt menn. Epoutan m pa menm renmen ti gason an. Se sa m konnen ou p ap vann Zinito pou lajan. Wi fi m. Ou fè m sezi wi sista. M ale. Dakò bebe. Ebyen, m ap jere w menn. Ebyen, pa gen danje baz mwen. Ebyen oke bòs mwen. M pral travay pou ou. Men, a kondisyon, piga w di pyès moun si w ap travay pou mwen. Ah bòs mwen, m p ap fè yon erè konsa. Ebyen oke bro, pa gen danje, bon travay. Ale non frè m, n ap ale. Ya. Mesye! Wè, fò m al di Kevin sa. Pase, fanm sa pa pran men l menm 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 menm. Te m al kot misye. Pitit fi m, kijan w ye? Apa m pa janm wè w? Mwen la wi, manmi. Oh, sa k gen la? Oh, sa k gen la baz pa m? Poze. Ou konnen bagay yo vini pi konplike pou mwen? Kòman sa, Tayou? Manmi, m jwenn yon nèg ki gen lajan, li renmen l pou mwen, manmi. Oh, m te gen yon vye ban la, chita non apa. Ok, men. Jan m wè w la la, bro, gon nouvèl pou mwen, men. Ah, monchè, ah, jan m wè bagay yo ye la, men. Dèlè fanm nan pa renmen avè w non. Sa w di m la, men? Sa k fè sa, baz? Paske frè, talè a m sot kay Sanou an, men. M wè Tayou k ap pale yon lòt tifi, men. Li di kote l pral avè w. Oh. J7, men, ah, monchè. M pa kwè, men. Genlè e manti w ap ban mwen, men. Ah, monchè, m pa timoun piti non, men. Li te di lòt bagay ankò, e mwen k pa t vle tande. Oh, Tayou, m vrèman pa konprann. Menm mwen tou, manmi, m pa konprann sa manman m ap fè a, l ap vann mwen pou lajan. Ebyen pitit mwen, fò pa kite lajan fè w fè nenpòt vye bagay non. Non manmi, m ap pran tèt mwen. Kèt men. Ou kwè manzè ta di w bagay konsa vre men? Ou tande ak de zòrèy ou. M te la men, m t ap asiste men, m te tande l t ap pale. Sa vle di ou t ap swiv yo? Wi. Oh manman! Ou wè la baz, fò m met kontwòl ou. E sa ou fè men? Pa gen danje baz. Ou wè la menn. Kòm m pa t mache a kòb sou mwen menn, ou konnen tout bagay nan nèg menn se labank. Ou konprann? M pa t gen tan al nan bank yè menn. Kòm vye telefòn sa, li pa fin twò vye nèt non menn. Ou konnen m pa sèvi avèk sa. Li ka gon yon 15 jou depi l nan men w. Mwen al koupe tikèt. Wi m panse sa, yon 15 jou. Wi, yon 15 jou. Ou mèt kenbe sa baz. E jete m pa pral jete l wi menn. Ah monchè, Bondye fè m te vin parèt menn. Si m pa t ap travay pou ou la, m pa t ap ko jwenn li non menn. Sa pa anyen monchè, m ka ba w plis toujou menn. Bon, ou konnen w ap travay pou mwen, m ap jere w menn. Ah monchè, ebyen e sa l ye menn. Ebyen, pa gen danje non baz, lage kou non. Ebyen ok menn, mèsi anpil. Ok zantray. Ok zanmi pa m. Yeah, yeah. An pasan, mwen gen yon wout mwen pral fè ak Nidou, lè m vini m ap ba w repons. Enben ok pitit fi m. M ale wi manmi. Enben ok pitit fi m. Kèt mesye! An pou manzè di gwosè pawòl sa menm kote l pral avè m? Wè jan m wè J7 pale a la li pa fè manti. Li pa fè manti non. Nenpòt jan sa ye menm, fò m jwenn ak Sanou, fò m al kot Sanou pou m konnen, pou m konn kòman bagay la ye menm. Pase kòb mwen deyò menm. E m te di manzè fòk li fè l renmen ansanm avè m. Kounye a pou manzè ouvè dan l pou l di gwosè pawòl sa menm, ki kote l pral avè m? Monchè, ban m pran lari menm. Fò m jwenn ak Sanou pou m konn bagay yo, pou m konn bagay yo byen menm. Pitit fi m, ou sonje mwen te di mwen gen yon bagay pou m di w? M sonje sa wi manmi, di m non. Matant, ou still ap panse ak lanmò Philippe la toujou? Wi nyès mwen, mwen ap panse avè l wi. Men, pou le moman, m plis ap panse avèk Tayou. Mwen jwenn yon bo ti gason ki renmen w anpil e se li mwen vle pou ou. E li menm ban m 250 mil dola. Oh manmi m pa renmen sa ditou bon w konnen mari m fèk mouri m poko. Tayou pa mouri, se Philippe ki mouri a. M konn sa pitit mwen. Tayou se yon tifi m te renmen anpil pou Philippe. Ok matant. Mwen gen yon bagay pou m di w wi. Kisa pitit mwen? Mwen t ap pale avèk Tayou talè a wi. Mwen te di l kisa l panse si nou ale kay masonlòj la. Se yon bèl ide wi pitit mwen. Èske l dakò pou l ale? M poko ka nan jan de bagay sa yo non. M konn sa pitit fi m, men li mouri deja. M konnen li mouri deja manman. Men m ta renmen jis m fè renmen avè l. Tande pitit fi m, ti nèg sa a pa gen anyen li pa ka fè pou ou. Manman, m p ap vann dinite m ak okenn nèg pou lajan. Ebyen Tayou, si w gen fanm nan fanm ou, m ap wè pou w pa renmen avè l. Manman, non m p ap renmen avè l. Ebyen, m ap wè sa. Wi matant, li te asepte wi. Mwen gen randevou avè l pou n ale aprè midi a. Enbyen oke pitit mwen, fòk nou pridan wi. Wi, n ap fè sa matant. Enbyen dakò fi m. Jisè, apa m pa wè w depi maten? Ah, m la wi. Ou pa kite mwen la, m vrèman grangou wi. Oh, m sot fè yon ti diri a sòs pwa, mwen pa gen sou tab vini, mwen pa kite pou ou non. Ah, ou touye m machè. A vle di ou pa kite mwen, ou byen konnen m t ap vin la. W ap trip sou mwen. Kiyès ou ye mesye? Mwen kwè manman w te pale avè w deja. Mwen se Kervens. Wi, manman m te pale avè m, men sa l di m yo m p ap ka fè l non. Oh, Tayou, kijan w p ap kapab la? Men, poukisa se lajan ou ofri manman m pou m ka renmen avè w? Oh non! Manman w te bezwen lajan, se sa k fè m te ba l kòb la. An pasan, kote m te vin la, m gon bagay pou m di w. Di m non, pitit gason an. Ou pa konnen talè a m wè Tayou k ap pale a yon lòt tifi? Oh, ou pa t tande kisa yo t ap di a? Non, mwen pa t tande non, men sèl sa yo gen pou yo soti apremidi a. Kòman y ap sòti a? Ebyen mèsi gason m, m ap met kontwòl sou li. Ebyen m pa rete non, m ale e sa m te vin di w. Ebyen oke. Mesye, m ap fè w konn sa. Mwen pa renmen w e m p ap vann dinite m pou lajan. Oh. Men Tayou, ou pa gen dwa pou w pa renmen m. Ebyen, si w gen gason nan gason, w a fè m renmen avè w. Kòmanman! An, pou lajan m deyò? Pou e konsa manzè ap pale avè m, epi l pase l raboure m ankò? Oke, pa gen danje non, pa gen pwoblèm. Kyèt! Kote yo de pral la? Piga se kay masonlòj la yo prale la non. Kyèt! M ap met kontwòl sou li, m ap wè kote yo prale. Oh! Nidou, e pa m pa wè w depi maten. Mwen te okipe, se sa k fè m potko vini. De sa nou t ap pale a, ann konkli sou li non. Sista, sa w panse si nou ale demen? Nidou, m ap disponib wi pou demen. Ok Tayou. Kilè n ap ale? Ey Tayou, kote w prale? Fout ou anndan ban mwen. Maledve. Flank anndan. M annik pati ou gentan pran wout ou. Flank anndan ban mwen. Maledve kote w ye?